Di nou ki moun m ye, m gon pwoblèm. Ayisyen pa janm konn li lè yo nan veye, yo nan veye yo konsa. Yo nan antèman yo konsa. Yo vin nan konsè yo mouri pi rèd. An nou peye lajan nou, ameriken an m renmen l. Lè gen antèman l kriye. Lè gen konsè l ponpe paske l peye lajan l. An ou peye lajan w lan pou vin chita la sèlman? Mezanmi. Bon, my name is Ton Greg anyway. Ararararaw. I from Haiti. My English is so sick. For the little kids, my English is so sick. But don't worry, don't worry, don't worry, don't you worry. Ni manman w, ni papa w, nou youn pa pale anglè, you deal with it. Depi w sot Ayiti dèyè do 25 an, ou pa ka pale anglè ankò menm. Depi w gentan gen 25 an kreyòl anndan vant ou, anglè pa ka moute sou li! It's not your fault, don't feel bad. Kreyòl la se sèl lang ou pa ka retire menm anndan vant ou. Ou poko janm wè yon blan ap eseye pale kreyòl? Non monchè, l ap pale kreyòl ki pi sòt la paske lang nou an pi di. Kòman nou ye bò isi a, hein? Aplodi tèt ou paske w la aswè a. M pa bay tèt ou aplodisman. Monchè, jodi a, m soti Fort Lauderdale avèk gwoup yo rele Reyalis la. Silvouplè, mesye Reyalis yo, vin pran enstriman nou paske m pral fè yon solo. Aswè a m pa ka vin plonbe, kòman zòn nan rele plonbe? Non mezanmi ede m, èske zòn nan se plonbe oubyen fonde? Kòman l rele? An? Plonbe. Ok. Ban m non an anglè. Kòman non an ye an anglè? E pa flanbe madanm. Kòman l rele? Mwen rele madanm, madanm di w flanbe. E pa flanbe bagay la rele, se plonbe. Nou reziye nou bon nou pa pale anglè a vre. Kote m ka di gwosè non sa? Hein? Èske kè nou kontan aswè a, hein? Ok, aswè a m gen 2 blag pou nou. Avan m ba nou blag la, m ta renmen fè yon solo pou la glwa de Dye. Konbyen pastè ki nan sal la? My pastors, kote nou? Leve, leve men nou mesye! I feel your pain, pas. M konn sa k fè nou pa vle leve men nou. I feel your pain! Mwen menm m pa ka pastè. Si m ta pastè, on moun di l ap pral chante pou la glwa de Dye, fò gen bèl vwa! Ou pa ka di yo m pral chante pou la glwa de Dye epi w ap bougonnen nan mikwo. Sa k pi mal la e lè yo pèdi, y ap chante, Ala yon sovè, mm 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 mm, ah ah mm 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 mm. W ap wè moun ki gen bon vwa avèk menm jan Maestro Phanès ki t ap chante la, y ap ouvè vwa yo chante, pa vre? Mezanmi, se te bale w ka bale legliz la, bale sèvant! Se yon ministè l ye, w pa bezwen chante. E pa tout nèg ki ka pale fransè. Gen nèg k al pran mikwo pale fransè, se grimas w ap fè! Nou pa dakò avè m wi? Mwen m pa ka pastè. Depi yo di ofrann tout fidèl fache, mwen m t ap pran baton m. Fidèl la te mèt ap priye, Beni swa Letènèl! Alalala! Depi w di ofrann. Yo gentan malad nan men yo pa ka foure men nan pòch. Men an rèd! Alright moun yo, m pral ba nou, kote tout mizisyen yo la? Depi se nèg ki pa vin jwe avè m la, w ap rete bò isi a. Pase limouzin mwen an, se mwen k mennen l bò isi a. M gon limouzin 4 pat. 4 pat! Konbyen moun ki soti andeyò la? Enhen, m konnen bann moun Pòtoprens. Ayisyen gon gwo pwoblèm. Tout Ayisyen sot Pòtoprens! Ki lajè Pòtoprens sa, mezanmi? Pòtoprens gen chay pou l pote. Alright, mesye. Talè, èske, men, misis, talè. Abitye l abitye ake m twòp wi. M gon chante m pral chante la, se yon albòm m pral soti. Men se sèl nèg ki pral soti albòm ki pap chante sou CD. M ra, e pa rayi m rayi nèg k ap chante sou CD yo non, men nèg yo fè nou yon abi mezanmi. Nou fin vann mwen CD a, m achte l nan men nou. M al nan konsè a, nou foure l nan radyo, nou jwe l ankò ban mwen pou m danse. Ban m repran pawòl la ankò. Nèg k ap chante sou CD yo, gon mòd yo di w, ban m volim, ban m volim, ban m volim, e pa anyen non, y ap bat bouch yo. Non, CD a k ap jwe wi. Y ap prezidens. Alright. M gon album ki pral soti. Se sèl Ton Grèg ki gon album ki pral soti epi ki ka jwe l san repetisyon. Chante? Ou t ap peye pou chante a? Ala bon, ok, ban m 10 dola pou chante a. Men ni kounye a l di l peye, e mwen pou peye? Mesye, aprè 3. Talè, ban m fè repetisyon an nan zòrèy. Se maestro m ye. M ta renmen wè nou kanpe, m ta renmen wè nou kanpe. Ti zwazo kote ou prale? Mwen prale kay fiyèt Lalo. Talè, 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 mesye, talè, talè. Depi pèp la pa kanpe, m pa chante. On sipèsta pa kab chante on chante konsa. On chante m pèdi tan m konpoze. M sitèlman konpoze chante a, chante a dekonpoze nan men m. Ann ale mesye, kot rès moun yo kanpe? Tout moun la pral ede m chante. Aprè, e. Alright! Ti zwazo kote ou prale? Yo prale kay fiyèt Lalo. Si w ale la manje ou brikole, brikole. Alright, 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 ok. Èske djaz la ap byen frape? Talè mesye, relax, relax, relax. Èske djaz la ap byen jwe? Alright, kounye a se nou k ap follow m. An santan m lavil Okay. An santan m lavil Okay. Mabouya! Zandolit! Mabouya! Zandolit! Mabouya! Zandolit! Ok, nou mèt ale, ale, ale mesye, ale. Mesye, get out, get out, thank you. Nou mèt chita frè byeneme m yo. Èske nou enjoy album nan? Si nou enjoy album nan, rele anmwe! Ayayay, m santi nou kounye a, I feel you. Ou mèt chita sèvitè. M pa bezwen flè, kòb m bezwen. Pa lonje flè ban mwen, m pa bezwen flè, m poko mouri. Bon, mezanmi, m ap ba nou yon grenn blag paske pwogram nan pa mwen ki te vin fè l. Men m te ka enjoy avè nou la jous solèy leve. Si w bezwen tcheke m, al sou YouTube, mete Ton Grèg, TON Grèg. E pa eple m eple l pou yo la. Ale sou Facebook, mete TON That's it. Alright. Lè m vin isi, m al nan Isòl. Nan klas Isòl. Konbyen Ayisyen k al nan Isòl la? Konbyen pastè k la? Pastè yo veye byen, w ap wè valè moun ki pa pral nan syèl pou Isòl. Konbyen moun ki t al nan Isòl la? Leve men w! Men ni wè de grenn moun. Pandansetan, depi w vin isi, 18 an gentan pase w, Isòl tou dwat! Sa vle di depi se moun ki vin la, yo vin isi a 12 an, 11 an, 13 an. M konnen gen nan nou ki vin la, ki vin nan peyi a pi gran pase m. Depi an 2001, mwen genyen 72 an edmi. 72 an edmi m nan pa janm moute. Chak ane l rete menm jan! M kite l la an ameriken. Lè w rive Ayiti, w a chanje l, epi l a ba w rès laj la. Paske tout Ayisyen isi gen ti laj. Ah, ah, ou pa konn sa? Ou pa, ah! Depi w Ayisyen di w gen 12 an isi, vire l. Vire 12 an. Li di w gen 18 an, vire l. Depi l di w gen 12 an, ou vire l, li ba w 21, bon laj. Li di w gen 18 an, vire l 81 an, li ba w bon laj. Hein? 10 an l genyen. Gon zewo devan l. Lè m fèk antre isi, m al nan Isòl. Yo ban m on ti liv, on bò kreyòl, on bò anglè. Kisa m di? Mezanmi, se pou nou ede m preche levanjil la. Lapè Bondye avè nou! Ok, sa m konnen se moun legliz ki la. Nou pa bezwen pè m, se moun legliz m ye, m pa di betiz, m pa di anyen. Nou ka pale ake wè. Pa vre? Nou ka frape lestomak nou, nou di, wi, nou gon komedyen kretyen. Gras a Dye. Nou pa di betiz. Bay Bondye aplodisman pou sa non. Ah, menm Bondye nou pa bay, oh, m pè nou. Bon, si nou pa ka bay Bondye aplodisman, kote reyalis nou ta bay aplodisman? Ban m redi l ankò. Si w renmen Jezi, ou rayi Satan, frape men w pou Bondye. Ah, gen anpil moun ki renmen Satan la. I don't understand. I don't understand. Si w renmen Jezi, ou rayi Satan, frape men w! Wè, wè, ou kwè m kwè nou. Kounye a, ti sè Jezi nou ye, nou si tèlman byen avè l, nou mete m nan kòt. M p ap antre nan mitan nou. Lè m fèk antre isi, m al nan Isòl. Yo ban m on ti liv, on bò kreyòl, on bò angle. Men lè w rive, Ayisyen, premye mo yo konnen, lè y al nan Isòl, ki moun ki ka di m ki mo? WhatsApp. Ayisyen, premye mo yo konnen se WhatsApp. Men mwen menm, m se yon granmoun ki sot Ayiti, premye jou m vin isi. M gon zanmi m la, l ap gade m, ou fè m wont. You wonting me, man, you wonting me. Non, depi w pa konn yon mo anglè, w mete ing dèyè l, ou deja pale anglè. Si w bezwen konn kòman w di manje an anglè, ou pa konnen l, manjeng. Oh, depi w tande eng nan, depi w di blan manjeng, l ap konprann, l ap eseye. Depi eng nan pran sans li, w konprann? Yo ban m yon bò kreyòl, yon bò anglè. Mwen menm ki pa yon moun ki renmen repete sa moun ap di, lè m rive nan klas la, m tande tout moun se WhatsApp, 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 WhatsApp. Men mwen, m pa konn sa WhatsApp la vle di. Kounye a, chak kote w rive, gon ti anmèdan. Gade m byen, frè byenneme, sè byenneme. M pa konn se te wòch ki nan pantalon jèn gason an, men pantalon an pa ka ret sou misye. Pou wè misye k ap mache vin anba bouch mwen. What's up, old man? Ah, m fache! M pa konn sa misye di m non, m fache, m fache pou m mouri. Sitou m te bwè yon ti kafe anvan m soti, m nève nèt. Lè m rive lakay la, kounye a gon ti gason, m mande l kisa WhatsApp la vle di, l di m WhatsApp la vle di sa k pase. Men mwen menm ki pa renmen mande moun kesyon, se konsa m leve. Epi m ale lakay la, m pran ti liv la. Lè yo di m WhatsApp la, mwen pou m di yo poze. M ap chache, m ale nan le corps humain est composé de 18 parties et demie. Pou moun ki te lekòl Ayiti, pa vre pas? Pastè di, m p ap ka fè peche sa. Kounye a mwen m ap chache pou po. Lè m wè po a, po a vle di skin. E pa vre, pa sa konsa po ye an anglè? Po. Po, po. Skin. An? Kounye a ou konn anglè pase m. Po ki vle di skin, m al nan kana, m al nan poul pou m chache sa ze a vle di. Lè m vin jwenn ze a, l vle di eggs. Bon, sa w ap ri a? E pa vre yo vin isi? Kounye a m jwenn ni po ni ze. Lè yo mande m sa k pase WhatsApp, m ap di yo skin eggs. Mezanmi, m pral wont devan klas la san m pa konnen. Epi m santi m konn anglè, m ap mache antre nan klas la, monchè, m santi m anfòm. Epi m ap tann ti anmèdan. Klas la plen moun, m ap tann ti anmèdan devan klas la pou m moutre yo dezyèm jou m, m gentan konn anpil anglè. Men m pral avili devan klas la. Misye ap mache sou mwen. What's up, old man? M gade misye. Me? Misye di, What's up, old man? M di, skin egg teenager! Klas la rele anmwey! Bon, mezanmi, m ap tounen ankò, m ale paske pa sèl mwen ap fè pwogram nan.